Bonjou mes chéris m yo, mes loulous mwen yo. Jodi a m pote yon si bèl videyo pou nou kote ke m ap montre nou yon bèl mezon Blondedy Ferdinand ap prepare mes amours, ap prepare. Waw! Se vrèman bon, se vrèman bo mes amours. Blondedine se yon fanm ki motive, se yon fanm kouraj, se yon fanm de pye, de pye pantalon, se yon fanm, kòman m ta di sa ankò, se yon fanm kwis pa kole, ki konn 10 dwèt li, 10 pye l. Mes amours, se vrèman bèl, waw! Enjoy bèl videyo sa mes amours, kote ke l ap montre, ooh, gade yon bèl ti flè, kote ke yo plante bèl flè mes amours, e nan bèl flè sa talè nou pral wè foto gradyasyon pitit Blondedy ki se Vèwon cheri doudou. Mes amours, si yon moun pa renmen Blondedy, nou bèl kiyès ou premye paske l motive. Li motive moun anpil, li ankouraje moun anpil, mes chéris m yo. M ap mande nou pataje videyo sa, pataje l, pataje l, pataje l. Pataje videyo a pou mwen, mes amours. Fanm sa m tèlman renmen l, m tèlman damou l, anfen. Li di w la, li pral mete foto bouda l. Ah. Te gen yon chan k ap pase anba videyo a, m pa t vle pou li ban mwen pwoblèm. Epi m chwazi retire l, mes amours. Waw! Li di la, vit la bèl anpil. La, kote w wè li brake a. Li di w vit la vrèman bèl, li renmen l. E li di w tout fenèt sa yo pral chanje. Fenèt anlè, ti fenèt anlè yo. Waw, mes amours. Pa bliye abòne, voye zanmi w, fanmi w vin abòne pou nou kapab jwenn pi bèl videyo Blondedine Ferdinand, mezanmi, k ap motive nou nan tout sa l ap fè. Waw, mes amours.